Sa k ap fèt, sa k ap fèt fanmi la, kòman nou ye? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Wòl, se mwen toujou ap sèvi nou sou chanèl la. Bon, jan ke nou kapab wè, m panse mwen gen kèk jou la ke mwen pa ba nou videyo, men se pa fòt mwen, tan an vrèman kout anpil, anpil, anpil nan men m. Sa vle di se sa k fè ti videyo sa pou m te ba nou depi yè, pou m te ba nou ti videyo a, men pa t gen tan, se jodi a mwen oblije jwenn ti tan, mwen oblije fè ti sakrifis sa pou m kapab pote videyo a pou nou. Nou kapab wè mwen yon ti jan tris paske nouvèl ke mwen bay sot ba yon nouvèl ki pral fè kè nou kontan. Men mwen pa ka pa enfòme nou de enfòmasyon sa paske m konnen mwen la pou m enfòme nou, pou m fè nou konnen tout sa k tonbe, pozitif ou negatif, se nan kontèks sa mwen chwazi fè videyo a pou nou. Se sa fè m ap toujou di w, rete nan videyo a. Jan ke nou konnen deja, m panse destinasyon anpil Ayisyen, sitou nan sa k soti Chili, Brezil, ki pran wout la pou antre Meksik, destinasyon final la, nou konnen deja se pou peyi Lèzetazini. Sa vle di nou konnen nan moman la, nan moman la, pandan m ap di nou sa, bagay la vrèman, vrèman, vrèman konplike. Se nan kontèks sa ke mwen chwazi vin fè videyo a pou m ka ban nou yon ti detay. Jan ke nou te konnen deja, m panse sa gen pase 4 mwa, sa vle di rantre yon Ayisyen Lèzetazini, li pa t lòt fason, se te gen yon timoun avèk ou, sa vle di yon minè avèk ou, se te sa k te modpas lan, se sa k te vrèman sekrè a pou nou, se te gen yon timoun avèk nou, tout fwa ke moun nan gen yon timoun, te gen yon peryòd kèlkeswa timoun sa li pa t pou ou, oubyen li te pou ou, sa vle di ou te kapab rantre avèk timoun sa, avèk timoun sa, ou te gen yon priyorite pou yo te lage w Lèzetazini. Bon, aktyèlman la, m panse lwa sa, m pa konnen jan ke yo konn di sa, lwa sa genlè aboli, lwa sa li menm li genlè fini nan moman la. Bon, sa vle di. Avan mwen kontinye nan videyo a, mwen pa fè videyo sa nan kontèks oubyen nan fason ke pou mwen anpeche pèsòn vini, mwen pa anpeche pèsòn moun vini jiskaprezan la, mwen ap toujou di nou byenveni nan peyi an, sa vle di, sa ki kap pase nan jodi an, mwen, jodi an mwen pa konnen egzakteman si l ap rete pou tout tan oubyen li gen dwa rive yon moman epi sa pa fèt ankò, men mwen toujou la pou m enfòme nou, se nan kontèks sa mwen chwazi fè videyo a, mwen pa fè l nan kontèks ke pou m di pèsòn moun pa vini, pa pran wout lan, si w vini y ap depòte w, non, jamè, videyo a li pa fèt pou sa, mwen jis fè l pou m enfòme nou, jis pou nou eseye pridan nan moman la, paske bagay yo, yo pa dous jan ke nou te atann li oubyen jan ke nou te prevwa l lan tou. Sa vle di jan ke nou te konnen deja lontan, tout fwa moun nan gen yon timoun avèk li, moun sa se kòmsi te gen yon viza pou l te antre Lèzetazini, imedyatman moun sa te antre nan prizon, yo te kapab lage moun sa sou 2 jou, sou 3 jou, sou 4 jou, yo lage moun sa Lèzetazini, kèlkeswa kondisyon yo lage l la, yo t ap lage l kanbyenmenm. Men pou le moman la, bagay yo vrèman, vrèman, vrèman fèt lekontrè, sa vle di moun nan gen dwa antre avèk timoun, madanm, mari, yo depòte moun sa yo. Pandan se tan m ap di nou sa, avan yè, avan yè gen yon depòtasyon ki fèt ki plis ke 100 moun ladan l, 100 moun sa yo, sa vle di enkli ti bebe, timoun piti, sa vle di timoun sa yo te ladan l, sa vle di depi yè m te fè videyo a, mwen pa t gen chans, se sa k fè jounen jodi an la mwen vini pou m ba nou ti enfòmasyon an. Mwen pa p tèlman vin rete, se jis mwen te vin enfòme nou, sa vle di fè anpil pridan tout fwa ke nou kite Brezil, Chili, avèk yon timoun ke nou rive an zòn Tiwana ke pou n al travèse. Men fè anpil pridan, jan ke nou te gen priyorite lontan, li pa konsa, li pa konsa ditou, sa pral depan de fason entèvyou pase, lè konsa, yo depòte moun yo menm avèk timoun, se nan kontèks sa mwen te chwazi fè ti videyo a, jis m te kapab vin enfòme nou. Fò nou kapab wè mwen pa vrèman. Èske se fèmen yo fèmen fwontyè a? Non, jiskaprezan mwen pa konnen. Èske sa li menm l ap rete nèt li ap depòte moun yo? Bon, mwen pa konnen jiskaprezan nou tout nou rete ap swiv. E tout fwa ke vin gen posiblite a toujou pou moun kapab toujou rantre ankò, mwen menm ankò m ap toujou la ankò sou menm chanèl sa pou m kapab fè nou viv de enfòmasyon, pou m kapab fè nou pa de enfòmasyon sa. Bon, jiskaprezan mwen menm mwen pa konnen èske sa li menm l ap kontinye, depòtasyon sa l ap kontinye, oubyen èske l tou rete la, oubyen se paske yo te bezwen depòte enpe moun ki fè yo te fè sa. Bon, jiskaprezan mwen menm mwen pa konnen, men jan ke nou konnen deja, objektif la li menm se jis la pou enfòme nou, fè videyo, fè nou konnen tout sa k ap pase de Meksik nan moman. Bon, sa vle di, m ap di nou, n ava eskize m si tout fwa nou wè m pran tan ke pou m ba nou videyo. Jan ke nou konnen tan an vrèman, vrèman ap fè m defo nan moman la, se sa k pèmèt ke mwen pa vrèman gen tan pou m ta ba nou videyo jan ke mwen te pwomèt nou l nan videyo pase yo. Bon, m panse kanbyen menm mwen deja gen plizyè videyo prepare. M panse nan semèn nan mwen kapab lage videyo pou nou, pou moun k ap mande m videyo, kòman Meksik ye, kòman vi travay lan ye, kòman moun kapab travay Meksik. Bon, m panse kòman lavi an ye, kòman kesyon kay oubyen kòman yo peye nan Meksik. Bon, m panse m pral gen yon videyo ki pral fèt pou sa an jeneralman. Se sa fè m ap toujou di w, abòne avèk chanèl la si tout fwa ou pa t ko fè sa, pataje l avèk zanmi w, avèk kamarad ke ou gen sou Facebook, sou WhatsApp, jis pou yo kapab enfòme. Sa vle di yo abòne si tout fwa moun sa li menm se yon moun ki enterese de Meksik, enterese konn enfòmasyon, enterese konn kòman l kapab entegre l nan peyi Meksik. Bon, sa vle di m panse chanèl sa li menm se pou ou li ye. Bon, jan ke m te di l deja, mwen pa t vin rete, mwen te jis vini pou m te ba nou ti enfòmasyon an. Bon, mwen menm m ale, randevou pa m nan se pou yon lòt videyo.